malere, mesye. Gade mizè malere. Depi maten, anyen m pa jwenn. Se sa w la m plante w la vre, men ou ka ban m manje. Men m gen espwa kanmenm. O! Bondye, gade kòman vant mwen ap bouyi. Grangou nan vant mwen ap rele Tiyodò, Tiyodò. Janske bagay la rèd pou mwen. Jiskilè, Senyè? Jiskilè malere ap sispann pase mizè? Jiskilè malere ap sispann viv tankou chyen? M santi bagay la rèd pou mwen. Lekòl, pèdi tan, gade kote w tonbe. Franchman, bagay la rèd. Ouh, gen madanm ou pa ka ba l manje. E nèg gen pitit pou nèg pran swen. Pwoblèm. Cheri! Cheri! Cheri, ou fini? Ah, m poko fini la non. Se pa mwen. Ah, m rele w la cheri pou n pale, w ap wont chita? Ki kote pou mwen chita la? Anben chita nan e pa yo k ba w manje. Bon se ladan yo, e ladan yo pou m ba w manje a. Ah mwen non. Ah. Banm chita la. Men chita. Oh, cheri. Woy Manno. Bon jenou la, ou rele m wi. Ah, depi maten m nan jaden sa la. M ap kontwole. Jan m ap gad bagay yo la cheri. En en, en en, en en. Li a twò di m pap ka rete nan jan de vi sa. Ou gon plan cheri. M sonje lè m te nan lise a, m te gen yon kamarad mwen, misye te di m nenpòt lè mwen ta bezwen yon aktivite, paske nou te toujou ap pase ap pale bon bagay nèt lè nou te nan lekòl la, ap pale de bèl vi lè nou fin lekòl kisa n ta renmen fè. Ebyen jodi a mwen menm mwen fin lekòl, men nan pozisyon m ye. Chans pou misye, misye gen plis bagay pase m, paske misye te gen de twa moun lòt bò ki gen dwa fè kèk ti bagay pou li. E misye te di m, depi bagay yo pa bon pou mwen, depi l pase, e vrèman, misye pase. E pandan misye pase a la, mwen menm, m ap fè tout sa k posib pou m tcheke misye paske jan de vi sa, se pa jan de vi sa m te swete pou ou. Cheri, m konn tout bagay, men, cheri, Pòtoprens se tè glise l ye. Li gon al annafè avèk moun. Talè la m tande m nan pwoblèm pi rèd. Nou deja ap pase mizè nou cheri. Se sa k fè m te di w, m te avè w ni nan bon tan, ni nan move tan. Se vre n gon timoun k ap leve. Men pa bliye malere pa defo. Pito e malere n malere n pa al fiye men nan afè moun. M konprann sa w di a, m konprann ou vle pwoteje m se vre. Men cheri w imajine w depi maten m leve. Men m yon moso pen m pa ka ba w pou manje. Men cheri m te di w mwen menm bagay sa yo. M pa tèlman rete sou yo paske m te gentan konnen m pa t genyen e m te gentan konnen w pa t genyen tou. N ap reziye nou cheri. M rete la tout jounen, m rete la tout jounen voye wou, voye wou. Gade se vre m met ti mayo sa nan tèt bon jis bon distans 3 mwa la m pa gentan. Manno ase nan tèt mwen. Ah. Cheri, nou pa ka. Bondye pa konnen nou la Manno. Nou pa ka rete nan jan de vi sa cheri. M santi m gen pwoblèm, m santi m ta. Way! M santi m gen pwoblèm, m pa ka viv jan de vi sa. M pa ta vle yon vi miyò. M ta vle yon vi miyò. Men nou pa vle fè l nan nenpòt kondisyon cheri. Nou gen yon timoun pou nou leve. Wi cheri. Malgre l pa nan men nou, men fòk ou konnen pou nou panse de timoun nan. Men Manno, fò w raple w pou rele sè w la pou mande pou pitit la. Manno pa janm rele pitit la. Manno ou neglijan wi Manno, ou neglijan wi Manno. Ah sa la fanm pa janm pa pale anpil, pale anpil, pale anpil. Wi e pale anpil. Ki bagay pitit la pi byen pase m wi. Manno m panse a pitit la anpil wi. M ap dòmi yè swa la, gade pitit la rete nan lespri m wi Manno. Anben pou dat, sè m pran pitit la lontan. Li fin pran pitit la lontan, li fè nou jwenn vye lakou sa pou nou distrè nou. Se la tou nou fè ti jaden nou jwenn ti bagay pou nou manje. Sè w la pa manman pitit la non Manno. Se nou k paran pitit la wi Manno. Enben antouka m pa konnen, m ap fè tout sa k posib, m ap moute fò m al kote kamarad mwen an, pou m al gade sa m ka fè. Epi, menm li mèt se pa gwo, m al m achte yon de twa sak chabon la, wa mete ouvè la, wa vann, pase moun yo bò isi a la bezwen ti chabon wi. Pa manti non Manno. Yon vye grenn rad m ap lave la Manno, ban m ale. Ebyen, al degaje w non boo. Mwen menm la, m ap fin sekle ti zèb sa yo la, ti zèb sa yo, epi apre sa, m ka tou. Manno, m pa gen anyen m fè ba ou jodi a. Ah. Machann nan pa pase? Machann sa e pa de joure l joure m non Manno. Kèt, m kòmanse renmen wi la. Kot Manno? Pa dat non l ap fè yon travay li pa janm ka fè l. Mwen franchman malere sa yo m santi m bouke avè yo. M pral rele l la wi pou l ka al nan mache a pou mwen pou l ka fè bagay pou mwen nan mache a. Li gen rezon l wi de sa l di. Li gen rezon l wi. Pa ka gon timoun vrèman pou m lage timoun nan nan kontèks sa menm wè m pa al wè l. Se vre bagay yo di. Bagay yo di! Men m pa ka lage pitit mwen konsa. Pandan m pral kot kamarad mwen an, m ap tou fè yon fason m wè si m ka rive wè ti pitit la. Vye sè sa m genyen an se yon vye sè grimas se vre wi. Men m p ap dekouraje. M ap rive kote l kanmenm. M gen espwa, m pa ka rete pase mizè konsa. Nèg konesans tankou m pa gen dwa ap pase tray, pa gen dwa ap pase mizè. Monchè, ban m fè yon fason m desann, paske m pa gen dwa ap pase tray konsa. Mwen menm dou sa, vye kò a rèd. M tèlman sekwe senti a pa bon menm. Ooh, men vye pwa sa la. Chak semèn nan la pou l ap ban m. Chak gous pwa se pou m manje diri kole. Bagay serye nèt. Mamoun! Mamoun! Wi madam! Kote w tann dat sa a? M vini wi madam. Oh oh! Kote w? Sa w ap rete la toujou? M vini wi madam. Fè rapid, m ap tann ou. Malere sa yo toujou gon enteresan y ap fè, yo pa konn si e malere vre. Oh, franchman, mwen m santi moun sa yo, moun sa yo pa nan non. Oh! Kote w te ye tann dat sa a? Travay m t ap fè anba wi madam. Dat m bezwen w ap fè travay depi m maten w nan travay? Madam, m konnen travay yo anpil, sa ki travay ki anpil la? Men malere nou toujou gon enteresan. Nou toujou gon travay anpil, tout bagay toujou anpil pou nou. Antoulèka m bezwen w al nan mache a pou mwen la paske m grangou. Wi madam. E al gade sou kwafez lan w ap wè gous lan al dèyè l pou mwen. M ap tann ou fè rapid. Dakò madam. Ale, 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 ale. Cheri! Wi Manno. Ah, ah, cheri. E pa w ret anndan, ou pa vini pou vin ede m ranje, ranje. Ou te fèmen vye chemiz la? Ah, konnen. Ti bòs la fèmen l, e pa ti bòs anba a? Ah, wi. Ti nèg sa, misye mòdòp, wi. Misye, si se nan moman lè m t ap fè inifòm yo, misye m t ap bay fè inifòm yo pou mwen. Non, l pa fèmen l mal, non. Cheri, gad anndan pou wè si w pa wè kat elektoral la mwen, paske peyi sa moun pa ka mache san kat. Ah Manno, e pa t anndan m te ye Manno, e sa m rayi avè w la. Ebyen, e m bay pou tande ba, ou wè m bay. An m al pran kat la mwen. M pa fè grimas. La pa grimas. Se pa li menm Manno. Ou fè kòmsi w pa t konn li. Ah Manno. Bagay sa la m mete nan. Manno fò degaje w pou w ale wi Manno. Ah wi, m pa konnen si m ta renmen nèg la. Pase Manno, ti bagay pye sa bèl, m pa t janm wè l anndan non. Ah wi, la la w ap kite de bagay pye m wi. Ou gentan. Manno degaje w pou w ale non Manno. Ou wè m bon? Ou bon, ou bon Manno, degaje w. Chemiz la pa mal non. Non men ou pa bon mari w? Ale Manno. Gad yon ti madanm ki. Ale, ale, ale Manno. Ban m ale, m pral gade si. Wè. Depi m jwenn kondisip mwen, m jwenn travay la, n ap soti nan vi ayoupa sa. Ale Manno, ale. Ale. Ebyen ok. Gad kòman kè m kase. Pou Manno pa janm gen travay la pou li fè mwen. Jan m ap mal viv la. Antouka, Bondye konn doulè malere wi. M pa kwè Manno ap tounen san travay sa non. Humm, Bondye konn tout bagay. Jezi!